M ap pwofite salye tout nasyonal kòm entènasyonal. Moun Dedin an premyèman. Tout Ayiti tout antye. Sa se Kanal Divan ki deside pale jodi a nan non sa k ap pase nan peyi a. Daprè nouvèl m sot pran la, yo aprann mwen gen sòlda dominiken ki sou sòl, ki nan fwontyè a, ki pare pou pile sòl Ayiti. M ap fè apèl avèk Ti Wil nan Gonayiv, chèf kò kòmandan. M te pale avè w lòt jou, mwen te di w mwen p ap antre nan batay la pou m bi de rezon. M fè apèl avèk Polda, m fè apèl avèk Jerry, nou tout nèt. M fè apèl a tout bandi, nèg ki di yo bandi yo nan Pòtoprens. Mwen m pa yon bandi, m se yon gèrye. M se yon revolisyonè. Pawòl sa m tande a, li fè m mal anpil. Menm manje m pa ka manje la pandan m ap pale w la. Kè m bloke. M fè apèl a tout gèrye, ti gèrye, gwo gèrye, bandi, tout moun. Mete nou zòrèy nou alekout, nèg ki gen vye bwe bout manchèt nou file l, nèg ki gen kouto nou file l, nèg ki gen sak wòch nou file l, tout sa yon nèg genyen t ka fè lagè, mete yo prè. Nou tout nèt se frè. Nou fè apèl a tout ansyen lame a tou pou nou kanpe dyanm, Dominiken p ap pile sòl nou an. Apre tout batay Ayiti te fè pou lemond antye, se nou menm ki batay pou Bolivi, nou batay pou Kiba, nou goumen pou Sirinam, nou goumen Lajamayik. M ka di w ke nou goumen pou lemond antye. Se nou menm ki plante drapo Jòjya. Se nou menm ki koupe chenn esklavaj. Jodi an, sa t ap yon lèd pou nou, pou nou te okipe Dominiken pou 25 an. Jodi a pou Dominiken vle vin pare, repare tòl la sou nou. Nou sèmante ke nou jire. M ap pale nan non tout Ayisyen parèy mwen ki gason vanyan parèy mwen. Dominiken vin sou sòl la nou tout ap mouri. E n ap tiye tou. Se la a nou pral konn sa k kanal divan an. M pare la a pou m ale nan fwontyè Sendomeng. M pare pou m akonpaye tout sòlda Pòtoprens, Jeremi, Tigwav, Gonayiv, Kap Ayisyen pou nou fè yon eso ansanm pou nou pa kite Desalin, Tousen pran souflèt sa a nan men Dominiken. Depi Dominiken pile sòl sa a, Jovenel Moïse, si se ou menm ki ne kòz sa, si se ou menm ki ne kòz yon bagay konsa fèt, m pale w klè, w ap pèdi tout fanmi w Ayiti. Mwen menm Kanal ki di w sa. Wè m pa t vle mete pye m nan batay la, se poutèt sa k te pase m deja. Chat chode nan dlo cho, lè l wè dlo frèt li pè l. Se di ke lidè Ayiti yo renmen voye moun devan twòp, apre yo fin voye nou goumen, apre yo jete nou anndan prizon. Se ògèy sa a ki fè Jovenel Moïse w ap kale mouda w toujou. Aktyèlman la w ap manje timoun Pòtoprens yo. Jwèt la pral chanje nan men w la. Jwèt la pral chanje nan men w la, nou kadèt de tan la. E m ap voye nouvèl bay tout prizonye penitansye Jakmèl, Tigwav, Grangwav, Akayè, toupatou, Kwadèboukè. Mezanmi, ranje valiz nou. Depi Dominiken antre sou sòl la, mwen menm m ap pran lame m nan, m ap kòmanse al ouvè prizon yo mesye pou nou goumen avè yo. M konnen m gen anpil nèg dyanm ki anndan prizon. Mesye, m ranje valiz nou, Kanal Divan pa nou an ki te nan prizon avè nou an k ap pale la a. Nou konnen depi m di yon bagay m mini. Ni sa k te èlmi avèk Kanal, ni sa k pa t zanmi m nan sèt epòk, nou tout se frè. Jodi a, peyi a dezini, ki koz Dominiken vle pile sòl la, nou mande yon inyon tèt ansanm. Nou mande yon chita pale a tout moun, ni ongan, ni levanjil, ni pastè, tout moun nèt, pou nou kontrekare Dominiken. Alò mwen menm, m pale a lemond antye jodi a. Ameriken se sa w te pare pou nou. Apre nou te fin goumen pou ou, nou ba w libète w. Se souflèt sa w bezwen nou pran nan men Endominiken. Aprann sa Ameriken. Al nan Bib la. Tan al li. W ap wè kote yo di w se koz yon ti peyi k ap koz ou pèdi gret pisans ou a. Se pa lòt se Ayiti. Ayiti w ap ranse avè l la frè m, se li menm k ap koz ou pèdi la gret pisans. Prezidan ameriken an, silvouplè, m ap mande w, nou menm Ayisyen, nou rekonèt nou fè pati Lamerik la. Mwen pa vle gen pwoblèm avè w. Nou pa bezwen atake Ameriken. Nou konnen nou pa ka atake w tou. Nou konnen w se yon grèt pisans. Men, fèt atansyon, dosye dominiken sa a, pa siyen papye sa a. Paske mwen m p ap dirije pa dominiken. N ap bay, n ap manje moun nan tout kondisyon. Oke, mèsi.